li ta pral jwenn yon ti cheri, li ta pral jwenn yon ti chouchou, li ta pral jwenn yon ti doudou, li ta pral jwenn yon ti kè, comment a été la journée, pou l wè se yon gason. E non sèlman yon gason, vwazen an. Monchè. Ki kouche sou kabann pa l. An nou fon ti gade kòman lalwa ayisyèn konpran la fidelite e lenfidelite. Kilè yon fanm fidèl e kilè yo rekonèt yon gason enfidèl. Au terme de l'article 196 du code civil, yo di la fidelite incombe tant au mari qu'à la femme. Yo di le manquement à ce devoir constitue l'adultère. La loi haïtienne établit une distinction entre l'adultère de la femme et celui du mari. La femme est coupable de ce délit partout où elle pourra se donner à un autre homme que son mari. Tandis que ce dernier le devient en entretenant son complice sous le toit conjugal. Men sa lwa a di. Yo di yo rekonèt yon gason fè adiltè, se si e sèlman si li ta kouche sou kabann, li ta vin bare sou twa marital la, sou kabann nan, le toit conjugal, e gason an li sou kabann madanm nan, li ta vin bare, li di la gason an komèt adiltè. E fi a yo di tou li menm kèlkeswa kote l ta kouche avèk yon gason, li komèt adiltè. Men la parole de Dieu n'établit aucune distinction entre l'adultère de l'homme et celui de la femme. Kèlkeswa kote yon gason, yon fanm ta kouche avèk yon lòt, li rekoni kòm adiltè. Vwa pou yon gason soti anndan lakay li, kay ke l peye, chanm ni pou l wè yon gason avèk madanm ni. Nou ka konnen ki enpak sa ka poze. An nou gade kèlke enpak, kèlke konsekans. Premyèman, se li vin koze une perte de confiance en l'autre. Sa vle di, frè Sony, la, moun nan vin pa fè lòt la konfyans. Se sa k ap degaje nan mitan mesyedam yo. Ni mari a pa vin fè fi a konfyans ankò, li pa ka fè l konfyans. C'est un sentiment de trahison. Sa vle di li vyole akò ki te siyen an. Misye vin santi li echwe. Li koupab. La culpabilité de ne pas avoir été suffisamment à la hauteur des attentes du conjoint. Se kòmsi li vin santi sa l t ap atann de madanm nan, li pa jwenn li. Li vin santi li dan yon lizolman. M ta renmen nou konprann sa, misye santi l izole. Misye santi gon santiman de trayizon. Misye santi li rabese, paske petèt ou pa janm konnen vwazen sa a, se pa misye ki te konn ap lekòl. Ou pa janm konnen vwazen sa a, se pa misye petèt lè l gon pwoblèm, e vwa, epi l ap ede l pou l wè se avèk vwazen sa pou madanm nan ap kouche. Sa vin fè l gon santiman de rabesman. Misye santi li izole. Enben, piske misye ap viv dan lizolman, li gon fason l ka reyaji. Fason l ka reyaji, petèt se te ou menm, nèg sa t ap pran anpil kout baton. Petèt se te ou menm, ou t ap kite nèg la ale, paske se yon gason li ye, ou te ka di, bon, m pral koresponn avèk fi a. Men misye li gade le calme. Li gade yon silans, e silans sa ke l gade a, li vo plis ke li te pran yon zam li te fizye fi a. Silans sa ke l gade a, li vo plis ke li te pran yon kout baton pou l te bay kèlkeswa swa mari, swa mesye a oubyen madanm nan, li gade yon silans. E nou toujou di sa, pafwa le silence vaut plus que 10 000 mots. Misye kanpe l pa pale. E non sèlman l kanpe l pa pale, e madanm nan vin mande l padon. Madanm nan vin mande l padon, se kòmsi l pa aksepte padon an. Men moun nan mete ajenou devan w, li mande w padon, li mande w eskiz, ou pa janm di anyen. Sa vin rann ke misye vin gen yon ògèy la a. E ògèy sa a, li pral tèlman aji sou madanm nan, e kounye a madanm nan pral wè à quoi bon de vivre dans une telle situation. Kòman yo pral konprann mwen? Ki reyaksyon misye pa la swit? Li chwazi mete fen nan vi l. Men sètènman, nou menm nou pa la pou moun mouri. Men ce qui est important, nan reyaksyon misye a, Se swa l te dakò izole kay la ke l te fè reyaksyon sa a. Si l te izole kay la, ou di mwens si te pran yon ti tan de refleksyon, madanm nan gen dwa pa ta mouri. Men piske madanm nan tou, aprè li te fin pran konsyans, li mande padon, sa ka rive l pa ta janm fè sa ankò, men sa pral gen yon konsekans ankò sou fwaye a. Sètènman, mes frères et sœurs, gen de sitiyasyon ki konn parèt devan nou. Se pou nou plase tèt nou sou de zepòl nou pou nou konnen kisa pou nou fè. Accepter de pardonner ou le refus de pardonner. Si mwen aksepte pou m padone w, mwen m dwe padone w ak tout kè m. Si m p ap aksepte tou pou m padone w, ke nou divòse, epi w divòse kareman, ou dayè ou kenbe moun nan la main dans le sac, li pa ka di l pa t fè sa, men konsekans ki pral genyen sou fwaye a, se ke fwaye sa se yon fwaye ki pral an dezòd, se yon fwaye ki pral dezekilibre. Men gen anpil moun k ap tande nou la, frè Sony. Yo gentan enfidèl lontan wi. Gen anpil madan marye ki enfidèl. Gen anpil mesye marye ki enfidèl. Sa pa anpeche yo anndan legliz. Sa pa anpeche yo sou chè. Men, akoz de enfidelite sa a, yon jou yo gen dwa pa kenbe w. Yon lòt jou yo pa kenbe w, men gen yon lè y ap kenbe w kanmenm. Se pa madanm nan sèlman ki dwe rete fidèl. Dans la relation conjugale, ni mari a, ni madanm nan, yo dwe rete fidèl. Paske la Bible dit en Hébreux chapitre 13 verset 4, que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. E li ale pi devan, l pral di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité, c'est que chacun de vous sache posséder son corps.